cheri konsa se destine. Nan kè w m ap mete jwa, fè w souri, bonè w mwen vle desine. Tout sa k pa kwè ke mwen ak ou se youn pou lòt nou egziste. Yon jou kanmenm y ap vin kwè sa, koz ret ansanm nou deside. Pa gen moun ki te konnen kijan desten nou te trase. N ap kenbe rèd, kole sere. Cheri nou p ap janm detache. N ap ret ansanm, se sa n deside. Ou bon pou mwen, ou se nèg destine m. Fò m te rankontre w pou m kwè lanmou egziste. E kwè anyen pa ka kont sa ki destine. Wi, n ap ret ansanm, se sa n deside. Ou bon pou mwen, ou se fanm destine. Fò m te rankontre w pou m kwè lanmou egziste. E kwè anyen pa ka kont sa ki destine. Babe, sa k nan mwen an pa ka fake. Waw, se bon. Se yon ba oblije. Sa fè kèk tan wi nou pa janm sòti, achte fresko, ban m flè. Pa manti, nou konnen m pa twò gen tan akoz travay mwen tou. Sa ke jodi a m pase wè w, m ka fè yon ti mache avè w. Wi, m pa renmen sa non, ou lage m sèl. Pa fòt mwen cheri, ou konnen depi toujou renmen w. Jan m avè w la, konte sa chè. M pa nan bagay jwe avè m menm menm. E pa mennaj mwen w ye, sa w gen w pa ka avè m chak jou a. Bon, lè m bezwen w, ou pa lakay ou, swa nan baz ou. Cheri, m toujou la, m toujou la pou ou. Wi, ok. M ap fè sa k posib lè m vin la pou m wè w chak jou, tande. Dakò baby. Paske m santi m alèz lè m avè w. Pa plis ke mwen tou, m alèz tou. Men pafwa fè ti pès kanmenm, men oblije. Cheri, mwen fè pès avè w. Ya. Apre sa, m ap mache toujou, m ap kanpe la. Kèt, bagay sa banm pwoblèm nan wi menn. Fòm tcheke yon nèg wi. My God. Yo, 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 sa k gen la? Ozi la menn. M pa wè w menm non. Ah, ou m pa wè monchè, m pa janm wè w menn. M toujou a lòt nèg yo, m pa janm wè w. Sa k cho menm? Dènyèman m te wè Biva li menm. E vre? Sa w di m la menn, sa k pase? Ah, se mwen. Pa gen kontwòl ou menm non menn. Pandan m kanpe la menn, so on nèg m bezwen, on nèg ki konn ranje telefòn menn. Ou wè m kanpe bò lari a la, m bezwen yon nèg, m pa konn si pou m fè deyò ak si pou m fè anba. Non, ti patnè anba a, yo pa tcheke l menm. E vre? W ap bay menm, w ap moute moun. Ah, poze menn, ki bò n kanpe, n ap fè zòzò. Li pa te eksplike m bagay pisin nan. Ah, ou pa t vin nan pisin nan, monchè, menn. M pa t kapab, monchè, menn. Sa k te pase menm, sa k pase? Te gon enkonvenyan, menn. Oh, sa k pase menm? Bagay pèsonèl? Wi, pèsonèl. Alèz. Bagay pou m di w, bebe. Sa ye la, cheri? Sa fè kèk tan nou ansanm, men nou tankou de moun ki ap kache. Nou pa janm pale de fiti nou. I tell. Ya, sa w di a enpòtan. Paske nan relasyon, pale a enpòtan, m di w lan. Men pwoblèm ki genyen an, sof ke lè m antre sou travay, m fatige menm, m pa ka, e lè m ekri la, ou gentan dòmi. Men jodi a, sa fè m vin la jodi a, pou m ka pale de relasyon nou an, de fiti nou tou. Cheri, ou konn sa m vle w fè pou mwen? E m swete se dènye fwa m ap, m swete se dènye fwa m ap fè sa pou ou. Ou pa sot travay a 10 è di swa, ni 11 è di swa. Sa vle di fòk ou kreye tan pou mwen, baby. Paske nan yon relasyon fòk gen dyalòg, fòk gen chita pale, fòk youn gen tan pou lòt. Ya, m konprann sa w di. Ou pa twouve ke ou pa gen tan pou mwen? Ya, cheri, m konnen w renmen m. Pou mwen enposib la, m ka toujou gen tan pou ou. M pa vle kòmsi pou w ap doute de mwen. M pa konsa, cheri. Son nèg ki dirèk. Men sa montre w yon bagay ki pa bon, m t ap kou di w sa, men ou pa fè m anyen. M toujou la pou ou. Kòman te? Wi, sa ka fè. Kè m. Sa n ap fè? N ap tou antre epi w ap pase lakay la. M konnen sa w fè. Jodi a e pou ou, jodi a e pou ou. Ah, m tande gon krèy k ap jere nou. E vre? Sa w di m nan menn? Non, m poko konn bagay sa non. Tande gon krèy k ap jere mwen, m pa ka pa la non. Pito kite tout bagay frè m. Yo, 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 m p ap ba w manti baz. Ou di krèy monchè, depi w di krèy, ou di mwen menm monchè. E vi m wi baz sa yo ye baz. M p ap ba w manti baz. Yo, fò pa rate krèy sa papa. Ou rate yon pisin deja menn, yo. Pito rate tout bagay nèt, men pa kwè sa. Alèz, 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 alèz. Men kilè w panse? Ou pa konnen. Yo, m pa konnen, men. Men, bon, m panse li pwobab, nèg yo poko rele m imedyatman. Bon, pita m pral gad sou gwoup WhatsApp la, mwen, depi nèg yo ekri, n ap tou pale de sa. M panse nan jou yo kanmenm, men. Sa, men li pa t konfime kilè egzakteman. Alèz, alèz, alèz. Men, alèz, monchè, n pa ka pa la, n pa ka pa la. N pa ka pa la. Ou konnen, men, yo. An palan de sa, men, yo, m pa konnen, men. Ou konnen, bon, kanmenm ou pa t nan trip la vre, men ou konnen trip a medam sa yo anpil, men fò n chache lòt bouzen, papa. Konprann? Fò n chache lòt bouzen, men. Mwen m pa ka di sa paske m poko trip avè yo. Alèz, pa gen pwoblèm, men fò baz la gen plis fanm, monchè, o. Mwen met 3, 4 fanm pou m genyen, monchè, m pa ka gen 2 grenn. Alèz. Nou pa reyini. Yo, fò n jere sa, men, fò n jere sa nan jou yo la. Bon, kibò w pral la, men? Ti street m ap fè la, frè m. Street w ap fè, anba w prale. Ou di m patnè ki konn ranje telefòn nan anba l ye? Yeah, anba, tcheke l pou mwen. Enben ban m di w. Pale a Bival sou sa yo, mwen m ap tcheke lòt nèg tou. Alèz. Pou m di w bagay fè la, se mwen m p ap rate l non. M ap. Pa ranse monchè, n pa ka rate la monchè. Yo, n ap pale men. Yeah, pa gen cho non. Yon lòt fwa. One love. Yeah, yeah. Shit, ti kay sa pou m rate l ou fou? Menm lè yon jou lekòl m ap boule sa yon fwa. Kèt. Bon, apre sa la, m pral desann anba. Pou m al ranje telefòn nan pou m tou monte. Ban m rive pi wo a anvan m. Anfòm ou bebe, ou menm? Rive. A, ou vin pi gwo. Ki bon sa? Pase. Kòman te pase jounen w? Trè byen, ou menm? Ou se pou sa m pa t tande w. Bon, plizyè apèl m pa. Telefòn mwen dichaje maten. Ou konn ki rezon ki fè m fè w vin la? M pa konnen non. M te vle kòmsi diskite yon ti bagay ansanm avè w, ou konprann? Anvan tou, m ap poze yon kesyon, èske w renmen m? Pa gen pwoblèm. Èske w renmen m? Wi. Si? Wi. A konbyen pousan? M p ap di 100 pousan non, men 99. Ok, ki rezon ki fè w pa di 100 pousan? Paske m ka di gason kounya, lè w renmen yo a 100 pousan, ou pran kèk moun pa 100 pousan. M kite yon pousantaj lan pou nenpòt lè w ta fè m yon bagay pou m retire plis si pa gen nan pou m ba yon lòt moun. Oh, oh, sa w vle di pa la? M pa konprann ditou. Èske w pa fè m konfyans? M fè w konfyans wi. Ok, ban m di w. M pral esplike w yon ti bagay. Si pa egzanp, pandan m ansanm avè w epi, pa egzanp, m ap ansanm avè w, m pa vle pou w al foure l nan tèt ou non. Sa ka rive? Non, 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 pa konsa. Se sa k fè wè m klè ansanm avè w, m vle mete w alèz. Ebyen m ap tande w mèt pale. Jis, si pa egzanp, pandan m ansanm avè w epi ou ta gen yon zanmi w ki renmen w. Ou ta vin aprann sa an deyò de mwen kòmsi e pa mwen ki di w sa, yo vin di w sa. Ki reyaksyon w anvè mwen menm? Kwè m vrèman kontan. E wi. Wi. Senpleman m pa t ka tann jou sa rive. Mwen menm tou wi. Pou m te wè m chita bò kote w. Anfèt, kijan jounen an te ye pou ou? Pa tèlman byen. Ou pa t al lekòl? Wi. Depi maten ou pa rele m. Se pa fòt mwen non, tèlman m te gen pwofesè wi. Serye? Waw. Madanm mwen pi cute. Ki bo sa, e fò wi. Sa fè m plezi chè. Apre sa, babe, m bezwen w plis pou n ka pale. M pa konn kòman w ap fè sa, swa w ap rele m pou w vin lakay. Nou pa ka sèlman chita pale nan lari san ke nou pa planifye vi nou. Bon, m pa kwè nan sa ou di m nan non. Kòmsi m pa kwè a 100 pousan. Men, m ap vin kote w pou m pale ansanm avè w pou di m èske se verite. Ou kwè sa w di an? Wi. E wè si se verite, m t ap kite w. Pa di sa, pa di sa. Ah. Wè zanmi an, m t ap toujou zanmi ansanm avè l, men ou menm m t ap kite w. Oh! Sa vle di, ou fè zanmi an plis konfyans ke mwen menm? Wi. Oh, timoun 2000. Men, eskize m si m di w sa konsa, men m oblije di w li. Non, timoun 2000. Ou pa ka fè yon zanmi w plis konfyans ke mwen menm. Sa m ye pou ou? M te avèk zanmi avan, wi. ka konprann ou t avèk zanmi anvan, men sa m ye pou ou. Ou se mennaj mwen. Sa vle di. A kilè m vin lakay ou la? Bon, lè k ap bon. Men w konn w al lekòl, m pa vle w pèdi jou lekòl. Sa sa fè si m pèdi yon jou? Non, m pa vle sa. Ah, ok. Paske lekòl la enpòtan. E m lekòl lendi a samdi. Men lè w sot lekòl, ben. Ah, ebyen pa gen pwoblèm. Waw, fin cute byen. Mèsi. Se bouch. Anfen. M ka bo? Ti kenbe a mwen. Non, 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 non. Si w ka bo m, baby. Jis bizou, nou fè. Mwa. Ok, cheri. Bouch ou dous konsa. M pa renmen lè w di m sa, ou fè m timid. Pafwa m konn anvi batize lang mwen nan bouch ou. Oh, wow. Si yon zanmi w ta vin kote w, l di w, Kimi, ou wè nèg w ap di w renmen anpil lan, mwen la avèk yon demwazèl deyò a la, yo ap plake m, yo ap, ou pral kwè l? M p ap kouri kwè konsa. M ap chèche verite a. Men si w ap ban m manti, epi m jwenn plizyè lòt moun ap di menm bagay lan, m ap oblije kwè nan sa y ap di an. Antouka, fòk nou di m, se pa sa l ye. Sèlman m swete bagay sa pa fèt vre. Ebyen, ou panse m ap ba w manti? Èske w konn met nan tèt ou yon lè m ba w manti? Non. Sa k fè m rele w, m pale ansanm avè w. Ou doute, an? Pou jan m ap pale ansanm avè w, m rele w la, m eksplike w tout sa yo la, ou doute toujou? Fò w kwè nan mwen. Jan m kwè nan ou an, fò w kwè nan mwen. M kwè nan ou. Gade, ban m ba w ti egzanp. Gade kòman w anfòm. A wi? Ou pa fouti di m w ap mache nan lari an la, yon moun pa rele w. Yon jenòm pa rele w. Plizyè moun rele m. Men m konnen m gen yon moun deja. Men nou menm gason nou pa bezwen konn sa. Non, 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 ou pa kab di sa. Nou pa tann fi an rive non, e nou menm Ou pa kab di nou menm gason. Fò w presize. Laplipa. Laplipa. Pa foure m pami Antouka, m pa mete w nan laplipa la. M mete w pami sa ki pa bon yo. Men ok cheri, m konprann tout sa w di yo. M ap fè le maximum d'effort pou m jere sa yo, pou m pa fè w fè jalouzi, pou m pa ba w manti. Ebyen ok, m swete w pa ban m manti. E piga m tande anyen konsa de ou. M pwomèt ou sa ke m ap fè tout sa k kapab de mwen pou m pa fè w fache. Yon bèl ti pitit tankou w. Si pa de mwen konsa m pral aksepte yon lòt moun vin genyen w? Jamè. Ebyen ann ale mon cheri. M pa renmen lè w ap pede di m bèl ti moso, w fè m tris wi lè w pa bò kote m. Wi, vre. Wi, ok, m p ap di w li ankò. Ti filèt. Poukisa w pa vle m di w li? Poukisa w pa vle m di w li? Paske w fè m timid. Serye? Ebyen ok, m p ap di w li paske m pa vle w timid mwen. M pa di m timid non, men chak w ap pede di m bèl ti mo detanzantan. Èske w pa bèl vre? Ann serye. Depi w di l. Chè, ou gen dwa pa konn pran swen w pou w gade tèt ou nan miwa. Si w pran swen w ap gade tèt ou nan miwa, w ap wè se yon bagay, waw. Ou pa ka di m se premye moun ki di w sa. M toujou jwenn lòt moun wi. Men pa w la espesyal. Antouka cheri, m vrèman renmen w. Sa n ap fè menm? Nou pral ale. Nou pral ale paske fò ale etidye. M anfòm wi. Sa gen mò byen bèl wi. Ki bò sa pitit? Ki bò sa? E an pasan, apa m pa janm wè w, ou rate pisin nan. M konnen m pa gen tan avèk lekòl nan. Ah! Tèt chaje pitit ou pèdi nan pisin sa. M konnen mwen tout bagay la na di. La na pa di w? Oh, bon montre m figi yo. Antouka pitit m byen pase nan ti tèt pisin nan, byen pase. Antouka sa ou menm ki te manke nou. Ou konprann? Sa di w ap aprann a skol la. Oh wi. Antouka m prèske kite bagay sa pou ou, m konseye w ale, mwen renmen lè m sonje m prale mwen menm. E avan yè m t ap pale avèk ti gason lan. M pran kès wi, Snog. Ah bon? Wi, m santi l byen janti, nou t ap pale. Li pa t vin nan pisin nan tou non. Epi m santi l janti anpil antouka kenbe l manman. Wi m ap kenbe l. Anfen, m felisite w anpil wi. Felisite m pou kisa? Ou pa sonje plezi w t ap bay nan pisin nan? Pisin, pisin, ah ok, pisin dènyèman. Ya. Wow, ou konnen w fè chou, m vrèman wè se ou menm. Ah, e mwen. Antoulèka, mèsi. Epi, kòman w fè gentan nan pale ansanm avèk ti gason an? Non, e pandan m ap pase anba m kontre avè l epi ou konnen m te ansanm avè w e zanmi m ou ye, m jis salye l Epi jan l reponn mwen an, a di yon timoun ki saj. M pa yon nèg de serye non, ou konnen. Sèlman atansyon. Ah, ou konnen m p ap fè yon bagay konsa o. Men, woy. Kisa? Seryez wi. Sa bon. Sa m ka fè w? Ok, antouka, m bay vag a sa. Paske zanmi m ou ye, m pa kwè w ap fè m bagay konsa. Non, m p ap fè w bagay konsa, baby. Antouka, m te kontan wè w, Ana. Bagay la, Ana. Ki sa w ap fè? Antouka, ebyen m pa rete non, madanm. An pasan, ou bouje senti w byen menm. Pa okipe w, e pa fò byen. Paske m konnen m kòmanse granmoun. Oh, granmoun? Timoun 2000 ou yo granmoun. Antoulèka, mèsi bokou. M pa konnen. Yon lòt fwa ankò. M t ap byen kontan. M ka ba w yon kalen? Sa pa pwoblèm.